Monchè, ban m di w yon bagay, mwen menm kòm Ameriken ki abite Ayiti depi 46 an, depi 1975, j'habite ici en Haïti. Epi sa k rive la ak mwen menm, mwen menm, m pa janm kontan lè m di moun yo, m toujou di, bon, an nou reskonsab pwòp tèt nou. An nou reskonsab, lè nou fè yon erè, lè nou fè yon bagay ki pa bon, bon, menm jan lè nou fè yon peche, nou al devan Bondye, nou mande Bondye padone peche nou. Nou menm nou fèt pou nou reskonsab pou fot pa nou yo. Men, chak fwa mwen te tande, m tande moun di, bon, se blan ki bay pwoblèm nan Ayiti wi la. Mwen menm m pa janm dakò, m tande sa, se nou k pou reskonsab pwòp bagay pa nou yo. Men ou konn sa k rive? Monchè, kounye la m kòmanse chanje ide wi. Anpil nan bagay sa yo kounye a se fòt blan vre wi. Paske nou gon anbasadè ameriken la ki tèlman tèt devan dèyè, tèt anba nan tout desizyon ke l fè, tout sa k sot nan bouch li, se bagay ki yon moun egare, ki pa gen okenn konprann ditou nan tèt li. Kisa k ap fèt an Ayiti? Epi menm konsèy ke l t ap bay prezidan, chak fwa prezidan bezwen chwazi yon premye minis, dam sa a, Sison, ki anbasadè ameriken, li toujou ap bay presyon pou bay prezidan Jovenel presyon pou pran moun nan opozisyon la pou balanse gouvènman pa l la pou l kapab gen yon balans. Men dam sa tèlman sòt, li pa konprann, pa gen balans nan vòlè, pa gen balans nan moun sovaj, pa gen balans nan moun egare. Sa vle di lè w gen yon moun ki vini la, tankou Siyan, ki vini kòm premye minis, se ameriken ki ba l presyon pou pran Siyan. Si li pran Siyan kòm premye minis li, Siyan mande, li fè yon konbinezon avèk chèf lapolis pou touye l. Epi sa bloke, li oblije demisyone. Bondye bloke sa. Men, Jovenel te mande 3 fwa, 4 fwa, pou militè ameriken avèk Nasyonzini vin ede l, soutni l la kont gang yo, pou l kapab stabilize peyi a, pou l kab bay kouran, pou l kab bay wout, pou l kapab bay lavi avèk moun bò isi la yo. Epi chak fwa l mande sa, yo pa ba l anyen. Anbasadè ameriken sa avèk tout State Department, moun sa yo, toujou fè desizyon lekontrè kont Jovenel, kont sa l ap fè. Epi, e pa sèlman sa k pa bon, men yo anbrase, yo ankadre opozisyon an, yo soutni opozisyon an pou ede yo, pou yo menm yo ka travay pi plis. Men kounye la, tankou bèl, ou gade, premye minis sa ke nou gen, Ariel Henry, sa, se Letazini ki ba Jovenel presyon pou chwazi, se pa li k vle. Li fè sa paske Letazini ba l presyon. Epi Letazini la, l ap kanpe la pou di se nou fò nou gen demokrasi, yo fòse pou nou gen demokrasi. An menm tan, y ap mande pou nou gen demokrasi. An menm lè y ap bay nou mande demokrasi, kounye la, fò nou gen demokrasi, fò nou gen demokrasi. La an menm tan, yo menm yo kanpe la kòm diktatè pou fè nou konnen kiyès pou nou chwazi, kiyès pou nou pa chwazi nou menm. Hey! Sa rele ipokrit. Mwen menm kòm Ameriken, mwen wont peyi m. Mwen wont, mwen wont. Mwen lè m di mwen wont, moun sa yo se tèlman visye, egare. Mwen menm, m kapab di sa, franchman. Epi se yo menm kounye la, si yo te voye militè sa, lè prezidan te mande sa, jodi la, prezidan t ap toujou la. Nou t ap gen libète, nou menm tou t ap gen kouran, nou t ap gentan bon. Ou konn poukisa yo pa vini? Paske Letazini pa t vle pou yo te, yo pa gade Ayiti kòm anyen. Yo pa bay nou okenn valè bò isi a la. Koulye a la, nou gon prezidan Biden ki di depi kanpay pa l la, li di, bon, n ap ouvri fwontyè pou tout moun k ap vini, li envite moun yo vini. Epi lè l vini, Meksiken antre, Kiben antre, moun ki sot Pewou antre, pa 10 000, konsa. Epi lè 10 000 Ayisyen parèt, non, nou pa vle moun sa yo. Moun sa, Ayisyen yo pa bon, nou pa kite yo antre. Epi yo bare yo, yo kouri dèyè yo, yo mare yo tankou bèt, mete yo sou avyon pou voye yo tounen Ayiti. Epi gen ladan moun sa yo ki te 5 an, 6 an, yo te gentan fè nan Chili. E pa kounye la yo sot Ayiti. Kounye yo vin la, yo pa konn anyen pou sa yo fè. Yo kale yo, yo fè yo vini. Men ban m di w yon bagay. Jezi gon repons pou sa. Nou menm kòm kretyen, nou menm kòm kwayan an Kris, nou bezwen priye paske Labib di si nou imilye nou devan Bondye, nou mande Bondye padon, nou mande pou nou repanti de peche, nou mande Bondye beni peyi nou. Bondye kapab beni peyi Dayiti toujou. Verifye pou nou. Nou fini. Donk, sa n ap di l kèk jou. Peyi Lèzetazini ap pase nan betiz lontan. Lè m te di l la, nou pa t janm pran sa oserye. E frè Joel di sa. Chak fwa gen yon moun ki anbarase yo, yon ranyon, yon zagribay, yon fatra, yon eskreman, yo voye l ban nou. Epi yo voye l ban nou kòm anbasadè, kòm anbasadris. M pa di nou gen youn, se tout pye l se te braslè woz. Ou konprann? Men frè Joël di sa. Toutan se ranyon sa yo y ap voye ban nou kòm anbasadè, n ap toujou nan sitiyasyon ke n ye a. Hein? Gade yon madanm Lalime. Gade yon madanm Lalime yo voye ban nou. Yo, avan yè gon polisye k di m la, m pral chèche konnen. Yo di pou polisye yo jwenn katouch etc. M tande se nan BINUH pou w ale, pou yo triye, pou yo ba ou. Pa gen ankenn operasyon k ap fèt san BINUH pa bay lòd. E BINUH k pou bay konbyen katouch pou bay polisye yo mèt la. E pou wè tout moun asepte yon salopri konsa. Epi gade nan ki sitiyasyon peyi tonbe. E pou madanm Lalime pèmèt li pou l di lè gang yo ini yo se bon pou peyi a. Se bon pou peyi a. Epi tou pa wè ankenn moun ki pran deklarasyon sa non. Yo pè pèdi viza yo. Yo pè pou yo pa voye pitit yo tounen. Yo pè pou yo pa voye madanm yo tounen. E gen yon bann jèn mesye yo voye al pran fòmasyon nan peyi Kiba nan kesyon lasante. Timoun yo mache jiskaske pye yo fè fè blanch devan DDO a pou yo jwenn yon kote pou yo mete yo. Kiyès ki peye fòmasyon an pou yo? Leta ayisyen. Gen yon bann lòt jèn ankò yo voye nan jeni militè al pran fòmasyon nan peyi lòt bò dlo pou vin ede peyi a. Lè yo vini yo pa mande yo ki mò k tiye lanperè. Jèn sa yo mout bouke fè manifestasyon. Kisa yo devni kounye a? Èske pa gen nan yo k pran zam? Y al fòme avèk lajan leta peyi a, lè yo tounen nan peyi a pou yo bay sèvis avèk peyi a, pou detekte, pou krabinen, mache sou zizye malandren, leta a neglije yo. Ann tande fristrasyon jèn sa yo PRR ki yo t al pran fòmasyon yo menm, men yo pa gade yo pou anyen. Mizyèl lage pou nou twazyèm imaj. Pou nou t al pran yon fòmasyon an jeni militè an Ekwatè. E jounen jodi a nou gen 4 an depi nou sou tè Ayiti, nou pa janm regle anyen. Tandiske nou gen anpil ensekirite k ap fè ravaj an Ayiti, tout fwontyè nou yo lib, kontrebann se pa pale. E jounen jodi a nou vini pou nou mande otorite konsène yo kisa yo deside fè ansanm avèk kò a, paske nou menm nou bezwen travay pou peyi nou, nou bezwen pou kò a estriktire, nou bezwen entegre nan sekirite peyi nou. Yo te pran nou sou plizyè kritè, nou te fè de tès fizik, psikolojik, entèlektyèl, tou sa. Nòmalman nan lame li gen plizyè antite, gen pati ki responsab medsin, gen pati ki responsab sekirite anviwònmantal, etsetera. Men nou menm nou fè pati de kò di jeni an li menm ki responsab nan dè operasyon tèl ke kontwòl woutye, kontwòl fwontalye, entèvni nan dè ka de inondasyon, konprann, pou nou kapab pote sekou a la popilasyon. Men tou sa yo repoze sou yon baz ki se metye dam. Paske gad la li menm, avan tou, li fòk li ka garanti sekirite tèt li. Kidonk nou pran yon fòmasyon non sèlman ki a karaktè militè e osi a karaktè nou kapab di pou devlopman. Premye pwomosyon an antre 13 out, 13 out 2013, e ensi de swit pou dezyèm pwomosyon avèk twazyèm pwomosyon. E aktyèlman la, nou gen yon katriyèm pwomosyon ki genyen 40 jèn gason ankò k ap vini pou yo vin itil peyi yo. E nou menm ki genyen 4 an deja la, nou pa janm regle anyen. E 40 jèn sa yo, kisa yo pral fè ansanm avèk yo? Nou bezwen konnen ki misyon nou, kisa nou la pou n fè. E nou di yo sa deja, se yo k pa janm fè l. Ban nou fwontyè a, ban nou gad maritim yo. Ban nou mwayen pou nou garanti sekirite peyi nou. Des jeunes, des jeunes ki pran des formations, ki gen foug, ki gen volonte, ki gen kapasite, lajan an pèdi, lajan an gaspiye, leta ayisyen kòb li te depanse nan yo a gaspiye, fristrasyon, y al nan manifestasyon plizyè fwa pou mande yo entegre yo pou yo bay peyi yo sèvis. Men, kounye a n ap konprann, èske swadizan otorite nou yo gen enterè nan met sekirite nan peyi a? E non sèlman lajan gaspiye, sa jèn gason sa yo devni? Avèk tout lo de fristrasyon, endiyasyon, revòlt yo, fòmasyon, kisa yo devni? Madan Sison ale, pa gad dèyè, pa gad dèyè tande. Nou swete a voye yon anbasadris oubyen yon anbasadè ki mwen fatra ke madan Sison.